Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, patisipe jounen 13 desanm 2011 la nan lansman pwojè Haiti Grows nan Leyogàn, yon pwogram devlopman agrikòl divès òganizasyon izrayelyen mete kanpe nan tèt kole ak Leta ayisyen nan objektif pou soutni peyizan nan kolin Leyogàn yo. Prezans Prezidan Martelly nan okazyon sa a vin apiye aksyon 2 gwoup sa yo, Tevel Zedek, yon òganizasyon k ap travay nan pwomosyon sosyal ak amelyorasyon anviwònman jistis la, IsrAid, yon kowalisyon 17 ONG izrayelyen ak jwif ki ofri èd yo nan amelyore kondisyon moun ap viv ak kreyasyon pwogram asistans a kominote ki vilnerab yo. Yo aji an patenarya ak Arava Research and Development, ki se yon gwoup ki gen ekspètiz nan agwonomi, sitou nan sistèm irigasyon ak plantasyon. Les pionniers du développement agricole d'Israël étaient des petites colonies de coopératives dans lesquelles les agriculteurs, des citoyens comme vous, les Haïtiens, comme vous, femmes et garçons vanyan peyi, ok, se sont donnés corps et âme pour atteindre leur objectif. Transformation in their community. E espesyalman moun nan zòn nan e plizyè kote, kote ke nou gen sant kominotè ki bay tout yo menm, ki travay di, so ki bay tout sa ke yo genyen an matyè de kapasite pou ke yo ka reyalize pwojè sa, ensi ke bèl, konsa, lefè ke yo byen resevwa nou, akèy chalere sa ke yo ba nou pou ke jan de pwojè sa ka eu lye. Haiti Grows ap pote pou peyizan nan kolin Leyogàn yo sipò pou fèm yo ak nan devlope teknik yo travay latè. Fèmye yo ap aprann itilize teknoloji irigasyon, semans, y ap dekouvri nouvo teknik agwochimik. Gwoup sa yo ap travay tou nan ankouraje yon sistèm mikwokredi pou devlope biznis yo. Chèf Leta a vle soutni devlopman pwogram Haiti Grows la enpi ankouraje peyizan nan Leyogàn yo travay latè, ki se yon resous enpòtan pou devlopman lavi yo ak fanmi yo. Se yon gran plezi pou mwen pou m la pou m selebre evenman sa a. E m kwè ke nou pa ta ka gen pi bon patnè pase Izrayelyen yo. Gen moun ki pa konnen, Izrayèl yo di w se nan se dezè k gen la. Dezè a sa vle di se sab moun pa ka plante. E moun sa yo devlope teknik lakay yo pou yo fè pyebwa pouse nenpòt ki bò. Donk pou n gen yo bò isi a k ap vin ede nou, k ap vin montre nou kijan pou n pwodui plis, pou n pwodui mye. M kwè se yon avantaj li ye pou peyi a. E m ap di nou mèsi ke n te resevwa yo de bra ouvè. Paske sa vle di ke nou konprann ke se ede yo vin ede nou. E yo menm yo di sa ke rèv pa yo se ke nan 18 mwa, zòn sa vin yon egzanp pou tout rès peyi a. Ki vle di ke richès peyi a e tè peyi a. Richès peyi a se moun ki nan peyi a. Richès peyi a se lè w fè konbinezon an moun nan li plante epi l ka pwodui. Se nou k richès peyi a, se latè k richès peyi a. Nou gen yon dekourajman n bay kote ke n te vire bay latè do. Enben nou ka wè sa, 25, 30 an, 30 an de sa, si w pran pi dèyè a la Leyogàn, gras ak kann nan sèlman te gen plis lavi. Si w pran zòn Latibonit, gras a diri a, ke n pa t janm te konn enpòte, n te konn manje diri peyi nou, te gen plis lavi, plis travay, dola pa kite peyi al lòt bò dlo. Jodi a la, nenpòt sa yon nèg ap manje, fò l sot lòt bò. Ou pa pwodui anyen. N antre nan yon sik ki mete n dwat nan mizè. E sèl jan pou n soti nan mizè a, se pou n tounen nan latè, pou n gen pwodiksyon pa nou. Gwoup sa yo, Tevel Bzedek, IsrAid ak Arava Research and Development, rete kwè bò kote pa yo, pa gen travay latè san ekipman. Se pou sa yo pwomèt fasilite peyizan yo zouti pou yo travay enpi ankouraje yo mete yo an asosyasyon pou akeyi agwonomis nan zòn yo ak kreyasyon nouvo lidè kominotè. Prezidan Martelly kontinye kwè nan devlopman agrikòl la, se pou sa, li vle kontinye, jan li te pwomèt li, apiye tout inisyativ ki gen pou objektif amelyore kondisyon lavi plantè ann Ayiti.